vin akeyi sa nou pale de atlèt yo ki pral rive sou nou tout talè. N ap mande moun ki genyen motosiklèt ki nan perimèt la, perimèt bò stand lan, pou yo retire moto yo pou nou, pou lè atlèt yo ap rive, pou pa kreye twòp pwoblèm. Nou gen izin kay Léger ki ansanm avèk nou, Reynold Calvaire ki akonpanye nou, e Sèvis Sud ki avèk nou, La Différence Bòlèt. Pa jwe bòlèt la lòt kote, se nan La Différence Bòlèt, men lè w vle manje w kay ale nan Nami International Bar Restaurant. DJ a. N ap mande pou moun yo retire moto yo pou nou silvouplè. Moto yo retire yo nan perimèt la. Pou yo monte pye pou yo rive kote nou an la. Atlèt yo deja lage, gen anpil ki prèske rive e sou nou la, jan tou yo anonse nou deja. N ap tann premye atlèt la rive. Pa bliye nou gen ekip sponsor ki akonpanye nou pou nou rann dezyèm edisyon an posib ane a. Nou gen ministè anviwònman ki toujou ansanm avèk nou. Lane dènyè se te sponsor ofisyèl nou. Se te premyè enstitisyon ki te reponn prezan lè nou te gen ide pou nou te fè semi maraton du kote de Kanperen kote moun yo ap kouri 21.2 kilomèt, y ap soti devan legliz Maslin nan pou yo rive isi a la. Pa bliye nou gen 11 vi avèk. Nou genyen, se sa, e sa w fò menm, nou genyen 88 gason avèk 11 fi e ki ap kouri nan dezyèm edisyon e semi maraton an. Nou konnen lane dènyè nou te fè l nasyonal, te gen yon ekip nèg ki soti Akayè, yo vini yo pran kòb la y al avè l. Moun Kanperen, moun nan depatman Sid te fache, Makli pa t kontan tou paske yo di kòb la te sipoze rete nan depatman an. Enben, komite lokal la avèk komite ki Okay la, kounye a nou gen 2 dewo ki Pòtoprens, nou travay, nou chita, nou di n ap gade kòman nou ka fè kòb la ane a rete nan depatman an. E se nan objektif sa a, nan sans sa a, nou menm nou chwazi pou nou fè semi maraton dezyèm edisyon an, nou fè l depatmantal. Nou fè l depatmantal, sa vle di tout moun k ap kouri nan dezyèm edisyon an, se moun ki nan depatman an. Se moun ki fèt nan depatman an, se moun ki abite nan depatman an, se yo menm ki ap kouri nan dezyèm edisyon an. Sa vle di pa gen moun ki pral pran kòb la, l ap pral lòt kote avè l, kòb la ap rete nan depatman an. Se youn nan rezon tou ki fè nou genyen gran konpayi sa yo tou ki akonpanye nou, yon seri de konpayi ki nasyonal, konpayi ki a Pòtoprens, enstitisyon sa yo, yo chwazi pou yo mache ansanm avèk nou pou nou ka reyisi dezyèm edisyon semi maraton 21.1 kilomèt k ap soti Maslin, y ap pase Wout Nèf, epi pou yo rive isi a. E nou genyen ministè anviwònman ki toujou ansanm avèk nou, Nissan Auto Plaza, moto Boxer, se moto sa a pou nou monte, yon moto lè w sou li w santi w anfòm, ou pa fè aksidan fasil depi w konn kondwi moto. Laprezidans ki toujou akonpanye nou nan tout sa n ap fè, se gras a yo menm ki fè nou ka fè maraton an, paske moun yo ap kouri, pye yo p ap gen pwoblèm, pye yo p ap gen pousyè, y ap kouri pou yo rive la a, kote nou kanpe a. N ap remèsye laprezidans. Nou genyen AAN ki ansanm avèk nou, Izin Kay Leje ki akonpanye nou, Reynold Calvaire, Sèvis Sud, La Différence Bòlèt. Depi w jwe bòlèt nan La Différence, sanble dife w, chèche chodyè w paske depi boul la fin tire, men nimewo a, epi kòb ou nan men w, si w Okay ou bezwen byen manje, ale nan Nami International Bar Restaurant e w ap byen manje. Epi n ap pwofite remèsye tou La Croix Rouge ki toujou ansanm avèk nou e Direksyon Depatmantal Sante Piblik ki avèk nou, Bus Dignité, se li menm ki pran atlèt yo, ki monte Maslin ansanm avèk yo e pou yo ka kouri fè pakou la. Nou gen ministè anviwònman e ki toujou ansanm avèk nou. N ap remèsye tout ekip la e ki la ansanm avèk nou. E nou genyen PNH ki pa janm pa akonpanye nou, Scout d'Haïti, nou gen Rosenberg International Sécurité SA ki avèk nou, konpayi de sonorizasyon an. Marcelo, yon bon bagay, ane a m santi m ap byen pase la a, DJ a mete yon ti plezi pou moun ki lakay yo ka leve nan kabann yo pou yo vin akeyi atlèt yo ki pral rive sou nou la toutalè. Irú iṣẹ́ wo ló fẹ́ máa ṣe tó o bá dàgbà? Yes! E n ap anonse moun yo, jan nou wè mesye motà yo rive sou nou la a, jan polis nasyonal rive sou nou la a, sa vle di gen yon atlèt k ap rive sou nou. Gen yon atlèt k ap rive sou nou. Wi, sa anonse genyen atlèt yo ki ap rive sou nou. N ap mande moun yo pou yo pa angaje espas la pou atlèt yo ka rive kote yo dwe rive a. Wi, Toyo pran nòt yo pou nou silvouplè. Pran nòt yo pou nou silvouplè. Pran nòt yo pou nou silvouplè. Gen yon atlèt ki deja rive ki nimewo li ye. Aplodi atlèt la pou nou silvouplè. Misye sot fè 21.1 an. 21.1 kilomèt. Misye sot fè l la deja. N ap mande pou nou aplodi atlèt la ki deja rive sou nou. Epi Toyo pran nòt yo pou pote pou nou la pou nou a konbyen tan. A konbyen tan misye fè l? A konbyen tan misye fè 21.1 kilomèt la? M panse ke la genyen e Moto Boxer ki kontan, Moto Boxer kontan, paske atlèt sa ki rive an premye a se pou Moto Boxer, e ministè anviwònman ki ansanm avèk nou, Nissan, AAN, izin kay leje, Renan Calvaire, Sèvis Sid, la diferans bò lèt. Fè yo desanble e la y ap pran swen yo. Ba yo chans yo. Gade a distans. Dezyèm atlèt la rive sou nou, n ap mande aplodi atlèt la silvouplè, fòk nou fè sa. Aplodi atlèt yo paske yo soti trè lwen e yo soti devan legliz Maslin nan. Misye ta kouri toujou genlè. Misye anvi kouri toujou. Ou rive frè m. Anviwònman an, nou gen yon atlèt ki ap rive sou nou la, nou deja gen 2 ki rive e deja n ap mande pou ekip teknik lan voye nòt la pou nou, non yo, a ki lè yo rive, konbyen tan yo fè 21.1 kilomèt la. Èske Billy te gen rezon? Èske se pa yon gason ki rive sou nou la? Bon, se yon gason ki rive sou nou, misye twazyèm, misye twazyèm. E aplodi atlèt la pou nou silvouplè, se enpòtan. Misye sot fè 21.1 kilomèt ap kouri, jan m wè nèg yo la, yo ta kouri toujou. M panse ke lòt ane Billy fòk nou mete dezyèm ki te rive touswit. Nan 1 èdtan, 9 minit, 28 segonn, nou genyen nimewo 67 la, twazyèm nan, ki fè l nan 1 èdtan e 11 segonn, epi 11 minit 5 segonn. Sa vle di, nou wè premye, dezyèm, twazyèm nan, yo rive youn aprè lòt. Yo te prèske rive ansanm, men kanmenm nou konnen se segonn nan k ap fè w premye. Enben, moun sa yo pral genyen lè pri la, nou wè koup yo, meday ki pral desène a moun sa yo ki ap kouri. Nou gen senkyèm nan k ap rive sou nou. N ap mande moun Kanperen pou nou aplodi atlèt yo silvouplè. Se enpòtan, se enpòtan. La diferans bòlèt se sa k ap monte moto boksè. Moun Kanperen yo vle kouri tout boulin, yo vle kouri ansanm avèk nou pou nou genyen yon lekòl. Nou gen sizyèm nan k ap rive ki ak moto boksè. Foto silvouplè. Foto. Si gen moun ki gen moto boksè nan foul la. Fè nou wè l. Fè nou wè l. Moto boksè a se youn nan pi bon moto ki genyen. Yeah, machin nan se Nissan, se li nou woule. Si w pa woule Nissan ou pa ladan l. Menm pou lòt boksè la. E an nou kouri, gen plizyè atlèt ki deja rive, n ap mande pou yo voye non atlèt yo pou nou silvouplè, chak atlèt ki rive. Aplodi atlèt yo silvouplè. Gad, gad ki rive sou nou sa fè 2 fi ki rive moun kanpe aplodi l silvouplè mezanmi aplodi l e bal swiv bal swiv kanpe nan sant lan pou nou silvouplè fè a goch ou fè a goch ou fè a goch ou. Nou la, se nan tout pakou la nèt ki gen moun ki kanpe, gen animasyon matinye, se sa Frantzou di. Frantzou, gen animasyon nan kafou matinye, nan tout pakou la nèt. Atlèt yo kontinye ap rive toujou, wè. Nèg yo rive la, e lè a yo kontinye ap kouri. E medam yo ap kouri tou, bon, ki k ap vini la. E Misye gad dèyè. Li gad dèyè pou l wè lòt moun. Mesye, mesye, mesye. Dezyèm edisyon semi maraton an ki ap fèt nan Kanperen, kote tout moun Kanperen ap fè semi maraton nan Kanperen pou nou montre ke nan Kanperen gen yon bèl bagay nou te fè, ki se maraton, semi maraton 21 kilomèt, kote chak. Moun Kanperen bonjou! Moun Kanperen mwen renmen nou. Paske mwen santi ke malgre difikilte peyi a, mwen wè nou solidè nan tout aktivite. M pase de Kafou Bwèt rive la, pase pa Matinè, mwen wè tout moun sou de ran. Se ke yo te kapab vin la tou, men yo gen dwa gen yon ti difikilte. Sa fè plèzi Kanperen, kote ke nou vle montre nou se modèl peyi a. Nou vle montre ke menm si gen tout pwoblèm ki genyen nan peyi a, men nou menm nou montre ke nou ini, se kòmsi nou pa gen pwoblèm. Poutan, nou gen menm pwoblèm yo toujou. Alò, moun Kanperen, mwen fyè a nou menm. Mwen santi ke se kòmsi nou se yon kolonn pitit, kòm kwa ke nou pa soti nan sen lòt depatman yo, nan sen peyi Dayiti. Lè m di peyi Dayiti, kou nou wè peyi Dayiti, nou wè Pòtoprens. Men Kanperen nou vle yon lòt kote. Menm jan nou di nou se yon kote apa, sa montre m aklè ke nou se yon kote apa. Kote ke anpil pitit Kanperen, malgre pwoblèm, genyen m konnen k peye tikè avyon malgre ke yo konnen peyi a gen pwoblèm, y ap antre kanmenm pou yo vin nan Grann Sentàn. E Grann Sentàn li menm li ankouraje tout pitit li yo tou vin priye nan pye l, paske ke li la pou l toujou itil yo. Moun Kanperen, ke nou solidè. Ke m konnen ke ane sa a, atlèt yo manke fi ladan l, paske lane dènyè m t ap swiv, menm si m pa sou podyòm nan, men m t ap swiv, te gen anpil fi. Men ane a m wè l gen mwens fi, men m espere ke lòt ane se yon fi ki pral premyè. Moun Kanperen, mwen renmen nou, ke m konnen ke si m pa t bay fe vè pou ke n bloke lari a la, ebyen Bondye t ap kont mwen pou moun mwen wè ki t ap asiste moun sa yo bò wout la la pandan ke y ap pase. Se yon gwo mèvèy. Komite a, a non, sa, kòm li pa janm two ta pou kòmanse, men m kwè ke bagay sa te dwe kòmanse depi lontan, paske moun Kanperen t ap plis aprann konn kouri. Moun Kanperen t ap plis viv de sa n ap fè a la, e kòmsi m konprann, nan moman sa menm mò nan simetyè ta anvi leve pou vin salye komite sa ki pran inisyativ la. Komite, ayibobo pou nou, chapo ba pou nou. Lapolis, kenbe la paske m konnen san lapolis, travay sa pa t ap rive la jodi a la. Mwen gen yon gwo kòlèg la, si m pa salye l, se kòlèg Ayis. Si m pa salye l, m ap fè yon peche. Kòlèg Ayis, chapo ba pou ou e m di w byenveni Kanperen. M konnen nan yon dat ke w ap kite Kavayon pou w vin abite Kanperen paske Kanperen diferan avèk Kavayon. Kanperen diferan a prèske tout lòt komin nan depatman Sid la. San manti. Sèlman ke nou ka manke lajan, men nou gen yon vejetasyon ki vo 10 fwa lajan kote gen komin ki gen lajan yo. Swa Pòtoprens, swa Okay, kote m konnen gen pi gwo pwojè k ap pase. Men Kanperen, nou manke lajan se vre, men nou fyè de nou menm paske nou gen yon vejetasyon, nou gen yon seri de sit touristik, se mèvèy a vwa. La, mwen envite tout moun ki pa moun Kanperen la, gade, nou gen tè pou vann. Nou mèt tcheke m nan lameri paske ke m gen ajan ki ap vann tè ki toutan konsilte m èske pa gen etranje ki bezwen tè nan Kanperen? E nou prèske fin vann tè, se pou nou degaje nou nou menm touris. Ayis, ou gen tè Kanperen deja? Ou gen tè Kanperen? Ebyen, pase jwenn nou, pase jwenn Kala, youn nan komite sa yo paske ke nou gen tè, paske lòt ane sa k pral fèt la, se pral pi rèd, sa k ap pral fèt la lòt ane a la, se pral mèvèy. Alò m espere ke moun atlèt yo, sa k premye m konnen yo kontan, premye, dezyèm, twazyèm kontan, nou tout lòt yo, nou tout premye tou paske nou te patisipe nan aktivite a. Mwen di nou mèsi, mèsi anpil moun atlèt yo paske ke jodi a sa fè m plèzi kote nou montre m ke malgre gen pwoblèm nan peyi a, ke nou montre rès peyi a, nou la, nou djanm, nou toujou la e n ap kenbe pi rèd paske Kanperen se yon ti kote apa, n ap toujou kenbe l apa e nou fè ladiferans avèk apa ke n apa. Mèsi, mèsi anpil paske ap mande mikwo a. Ebyen yon gwo aplodisman pou majistra, yon gwo aplodisman pou majistra, sa montre ke komin nan gen mèt. E m di majistra mèsi pou jès sa l fè a paske l remèt mwen kle vil la tou. Bon bagay, pa vre? Nou ka repete sa avè m, Kanperen, bon bagay! M ta prefere ke moun ki pa moun Kanperen repete ansanm avè m, Kanperen, bon bagay! M ap gade si Kanperen pa bon bagay. Kanperen, bon bagay! Mèsi, mèsi. Enben, entèlektyèl yo di, yon lespri sen nan yon kò sen. Mwen kwè se nan lespri sa a ke nou tout la reyini. Dabò kite m felisite tout aktè yo, kite m felisite tout moun ki ranpòte pri e kite m felisite tout òganizatè yo. Mèsi dèske nou raple lane dènyè. Yes, yes. Mèsi dèske nou raple lane dènyè ke Bon Berger te nimewo 1 sponsor. Mèsi tou dèske avèk la direksyon departemantal, ebyen Bon Berger toujou pami, eskize m, anviwònman, nou wè poukisa, e ministè lanviwònman toujou pami lè premye k ap ankouraje bon bagay. Mèsi dèske nou ankouraje tout sponsò yo, dèske nou ankouraje tout òganizatè yo. M panse se yon mouvman pou nou kenbe, se yon aktivite pou nou kenbe e ki kapab pèmèt ke kominote a definitivman pran wout chanjman e pran wout devlopman. Mwen remèsye de fason spesyal minis Zéphirin ki la a. Prezans li la a di anpil bagay. Prezans li la a di depi 7 fevriye 2017, pouvwa a pa janm sispann akonpanye Kanperen e Kanperen pa janm sispann akonpanye pouvwa a. E se okazyon pèsonèl pa m genyen pou m di ke m felisite 1000 fwa, 2000 fwa, 3000 fwa moun Kanperen dèske nou toujou di ke Kanperen se yon ti kote apa e nou fè tout bagay pou montre definitivman vre Kanperen se yon ti kote apa. Lekòl pa t gon jou ke l te pètibe Kanperen. Aktivite pa t gon jou ke l te pètibe Kanperen pandan ke lòt moun t ap regle lòt bagay. Mèsi anpil pou sa. Mèsi moun Kanperen, paske nou rekonesan, nou grate do moun ki grate do nou. Mèsi anpil pou sa. Mwen remèsye w, minis Zéphirin, o non pouvwa a, o non prezidan an, e prezans ou di nou Kanperen anpil bagay. Anfen, m p ap pale twòp, m pa renmen fè sa. Donk, ankò yon fwa, mèsi tout moun e felisitasyon. Nèg Zo Mathurin, li fè l nan 1 èdtan 15 minit 47 segonn. Joseph Roberlan. Menm misye ap vini, pye li, li te frape bagay, misye gen pwoblèm la. Kanperen, se paske nou te vle bay on pri a moun Kanperen, nan komin Kanperen ki kouri nan dezyèm edisyon semi maraton jan nou te fè l lane dènyè a. Se pa misye ki dezyèm nan konpetisyon an, men pou Kanperen, se li menm ki rive an dezyèm pami tout moun ki t ap kouri. N ap mande pou n aplodi misye silvouplè. Misye fè 10 000 goud kach. N ap mande pou n aplodi l silvouplè. Kach plis 5 000 goud kat Digicel. Team Blada. Li fè l nan 1 èdtan 24 minit 23 segonn. Soti Okay. E twazyèm fi lan, li fè 15 000 goud kach plis 5 000 goud kat Digicel. Aplodi l pou nou silvouplè. Sa vle di sa se twazyèm fi ki rive nan konpetisyon nan dezyèm edisyon semi maraton ke Kanperen li menm li òganize. Dezyèm fi, Alva Jade Gaël. Li fè 1 èdtan 20 minit 50 segonn. Moun Kanperen. Aplodi l pli fò, se moun Kanperen. Li pral fè kòb tou. Li fè 20 000 goud kach, 5 000 goud kat Digicel. Twazyèm pri an se misye fè 20 000 goud kach plis 5 000 goud kat Digicel. N ap mande aplodi misye pou nou silvouplè. Kote l? Li lopital? Enben oke. Dezyèm, nimewo 55, Tertulien Ignore. Li fè l nan 1 èdtan 9 minit 28 segonn. Misye nèg Giyou. Misye genyen 40 000 goud kach e 10 000 goud kat Digicel. Misye pral fè anpil apèl wi. E misye ki dezyèm nan konpetisyon an. E premye a se Pierre Héril, li fè l nan 1 èdtan 8 minit 32 segonn. Nèg Fon Frèd. N ap mande pou nou aplodi premye a silvouplè paske misye fè pakou la byen rapid, li mete aktivite, atlèt yo wè kijan yo trè ankouraje, pa gen youn la ki gen pwoblèm pou yo di woy pa mwen ki premye m p ap aplodi non. E misye genyen 60 000 goud kach, aplodi l silvouplè. Misye gen 60 000 goud kach plis 15 000 goud kat Digicel nan men l. N ap mande pou nou aplodi atlèt yo. Yo pral gen premye avèk dezyèm nan pral gen pou yo resevwa koup lan. Aprè sa yo pral kòmanse a medaye atlèt ki te kouri, ki te patisipe nan dezyèm edisyon ki ap fèt nan depatman an. M di depatman paske tout moun ki kouri yo se moun nan depatman an. Nou te retire l lane dènyè l te nasyonal, ane a nou fè l depatmantal. M swete ke lane pwochèn pou staff sa a wi, mesye veteran yo pou nou premye. M ta swete sa, jan m wè nou kenbe la a. Nou ka premye. Bon bagay.